Mezanmi kòman nou ye? Bonjou, bonswa, mwen salye tout moun. Jodi an la, anvan m dòmi, mwen chwazi fè ti videyo sa. Mwen menm antanke yon jèn, e sa fè m mal. Wi, sa fè m mal anpil. E mwen konnen gen moun ki kapab kontinye gade videyo an, paske si yo wè m pral pale de bagay pozitif nan videyo an, yo ka pa kontinye gade l. Men m konnen tou gen moun k ap kontinye gade l. E fin gade videyo an, li gen yon mesaj enpòtan ladan ou p ap regrèt. Pou ki rezon mwen di sa fè m mal? M ap gade pou m wè jenès de nos jours e sa yo chwazi afiche e sou entènèt lan. E nòmalman mezanmi sa fè m mal. E kisa ke mwen estime de jèn de nos jours sa yo? Menm trè souvan avèk eslogan ke y ap vini pa yon modèl pou ti jèn k ap viv dèyè yo. W ap gade pou w wè nan moman an, sa k ap fè plis yit sou rezo sosyo yo, s on kesyon de krèy. Krèy sa a, m p ap bezwen esplike l, mwen kwè gen anpil moun k ap konnen l. Èske se pa yon wont li ye? Èske sa pa ka koz yon enpak e sou timoun k ap grandi yo? E moun sa yo ki chwazi e fè jan de bagay sa yo, yo bliye lavi. E yo tèlman bliye lavi, yo bliye pwòp tèt yo. Èske sa k ap afiche jodi an, li p ap la pandan 10, 15, 20 tan? Timoun k ap grandi yo ki pral wè sa, e ki tras nou kite pou timoun yo? E sa fè tris anpil, e kit jèn ki Ayiti yo, sa ki lòt bò dlo yo, mwen panse li t ap plis bon nan moman an, e pou nou ta wè kòman nou kapab yon egzanp pou timoun k ap vini yo. E li kapab, kòman nou kapab wè ki kapab yon egzanp tou e pou pitit nou. Paske lè w fin fè sa ou fè jounen jodi an, ou gon timoun ki pral grandi, li pral rive gen yon konesans, e sa ke ou kite sou rezo sosyo an, li pral kapab wè l, epi li pral wè manman l, li pral wè papa l, kisa ke l te konn afiche. Li menm ki, kisa li menm tou l pral fè, si ou menm ki te manman l, papa l, ou pa t kite yon tras pou li, ou pa t yon modèl pou li. E donk, lajenès, m panse nou reskonsab, e pi gwo chaj lan se sou do nou l ye, e si nou pa pran desten nou an men, si nou pa konnen gen yon timoun k ap grandi, nou kapab yon modèl pou yo, pou n afiche sa n ap afiche an, si nou pa konnen nou gen yon vyeyès pou nou prepare vyeyès lan, sa kapab tris, e li p ap sèlman fè tèt ou mal, w ap kapab fè anpil lòt moun mal. Jodi an, nan ti videyo an, se sa ke mwen te vin pale, kòman nou, nou menm k ap fonksyone de nos jours. Poukisa nou pa chwazi fè de bagay pito ki kapab yon egzanp, ki kapab yon modèl e pou timoun yo, e konsa ke nou kapab gen yon meyè vyeyès. Se sa ke m te pase di nan ti videyo an, mwen p ap pale anpil, men sa fè m mal antanke yon jèn ki sou rezo sosyo e ki chwazi rezo sosyo d'une manière différente. Mwen panse sa a, e anpil moun pral gade ti videyo sa a, e m kwè ke n a va pran konsyans, nou menm ki pran plezi nou nan sèlman afiche e vye konpòteman sou rezo sosyo, nan sèlman afiche vye imaj ki p ap yon egzanp pou timoun yo.